le maten, lè bebe fin al lekòl. Epi, m ap poze tèt mwen kesyon. Kòman yon moun, kòman yon moun, kòman yon paran alò, kòman yon paran, kèlkeswa l te manman, kèlkeswa l te papa, kòman w santi w lè w leve yon jou, lè w leve chak jou, ou manje, ou bwè, ou planifye kijan jounen w pral pase, kèlkeswa w genyen, kèlkeswa w pa genyen. Avèk le peu ke ou genyen an, ou planifye kareman kijan jounen w pral pase. Epi, ou pa fè planifikasyon pou pitit ou. Ou pa bezwen konnen li leve maten an, kisa l manje. A midi, kisa l ap pran? Aprè midi, kisa l ap pran? San konte lè detay, paske ann di serye, timoun yo pa sèlman manje maten, midi, swa. Ou menm tou, dèfwa ou pa manje sèlman maten, midi, swa. Men dèfwa ou bezwen yon ti bagay, yon ti neryen, jis pou pase nan bouch ou. Tout sa yo se atansyon fanmi. Souvan pitit ou li pa bezwen gwo bagay, li bezwen yon ti tchip. Souvan pitit ou pa bezwen gwo bagay, li bezwen yon ti piwili. Souvan li pa bezwen gwo bagay, men li bezwen yon ji nòmal oubyen yon ti ji. Souvan li gen yon seri de ti egzijans ke l ap fè w. Antanke manman, antanke paran, menm si w pa la, antanke paran, sa yo manke w, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa distans ou ye a pitit ou, yon paran responsab, yon manman responsab, yon papa responsab, yon moun ki gen lanmou vrèman pou pitit ke Bondye te fè li menm fè a. Èske w konprann? Lanmou ke w gen pou pitit ou, kèlkeswa distans ke w ye, ou pa janm pase yon segond pou w pa panse, èske l byen? Èske li jwenn tout sa l bezwen? Èske li jwenn egzijans ke l fè e li fè moun ke l ap viv yo? Èske yo jwenn li? Èske yo ede l? Èske yo. Antanke paran, sa se devwa nou e nou trè sansib a sa. Fanmi yo, nou sipoze sansib a sa. Se nòmal. Se devwa nou. Se yon bagay natirèl ke Bondye mete nan nou. Èske w konprann? Sa vle di, kèlkeswa papa, kèlkeswa manman, kèlkeswa relasyon nou, swa ak papa timoun nan, oubyen ak manman pitit nou, kèlkeswa relasyon familyal nou, m panse ke li enpòtan pou nou panse avèk bezwen timoun yo. Pou nou panse, pou nou aprann omwen gen lanmou pou pitit nou. Se enpòtan. Fanmi Yolo, one love.